Salut tout moun! N ap di w byenveni sou chanèl la ki se Tout Enfo. Chak moun k ap viv sou tè a gen diferan fòm pa yo. Enbyen nou pral fè w dekouvri 10 moun ki gen pi long pati nan kò yo nan mond lan. Si w se yon nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne ak chanèl la pou w ka okouran de tout videyo nou lage. Si w fin fè sa, ann antre nan videyo a. Nimewo 1, Janm ki pi long nan mond lan. Jèn fi sa ap viv o Texas. Li gen wotè 6.10 pous. Se pa wotè li gen an ki fè l gen rekò a non, men pito longè janm li. E li vin devni wotè sa a laj de 16 an. Anfèt, tout vizyon li se pou l te antre nan mannken. Anplis, li mal pou l jwenn rad k ap bon pou li. E li difisil pou l antre anndan yon machin. Antoulèka, fi sa vrèman enkwayab. Nimewo 2, Zong ki pi long. Mesye sa se moun ki gen pi long zong nan mond lan. E sa moutre ke nan ki limit zong nou kapab arive grandi. Ebyen objektif misye se pou l te genyen pi long zong nan mond lan. An efè, pou l te ka atenn objektif sa, li te fè tout tan li pa t janm koupe zong li. E zong li te arive mezire 30 pye de longè. Akoz eksè li te konn ap fè sou zong li, pa bliye ke zong li lou osi, sa te vin ba l yon lezyon nèvez ki te atake odisyon zòrèy goch li. Kounye a, Sheila ap viv e yo ekspoze zong li nan Ripley nan yon mize ki sitiye nan New York. Nimewo 3, Yon pi long moustach. Endyen sa ke w ap gade la, se li ki genyen pi long moustach nan mond lan. Pa sèlman pi long, moustach li pi lou osi. E li fè 32 zan li pa janm koupe moustach li pou l te ka rive nan longè sa. Anplis, li pran 2 zèdtan chak jou pou l ka swanye yo. E jounen jodi a, li se yon moun ki gen pi long moustach nan mond lan. Nimewo 4, Yon cheve ki pi long. Sik Sipin se yon moun ki gen pi long cheve nan mond lan. A tout cheve l ap pouse san rete, li te deside pa janm koupe yo depi a laj de 13 an. E a 30 an, li kraze liv Guinness dè rekò a kòm moun ki gen pi long cheve nan mond lan. Cheve li mezire 18 pye. E lè ou mande l kijan li santi l lè li gen yon cheve ki si long konsa, li jis reponn li gentan abitye avè l, anplis sa mande anpil pasyans avèk yon bòn posti pou ka sipòte pwa a. Nimewo 5, Yon lang ki pi long. Fi sa se yon youtubè ki gen pi long lang nan mond lan. Yo konpare lang li menm longè ak yon iPhone. E lang li gen yon longè 4 pous. E a laj 21 an, li te vin devni nan liv Guinness dè rekò a kòm yon moun ki gen pi long lang nan planèt la. E yo te di l avèk lang li, li kapab rive nan vi a. E li pa t fè lòt bagay ke youtubè. E san okenn dout, li gen dè milyon moun ki wè videyo l sou YouTube la. Nimewo 6, Yon zòtèy ki pi long. Èske w ta renmen pou dwèt zòtèy ou pi long pase dwèt men w? Ebyen, fanm Taywann sa a se egzakteman sa nou di w la. Fanm sa a gen dwèt zòtèy li ki pi long nan mond lan. E anplis, zòtèy etranj sa li genyen an, li kapab kwaze yo ansanm. E jan ke ou wè l nan videyo a, zòtèy fi sa a antre nan liv Guinness dè rekò a kòm moun ki gen yon zòtèy ki pi long nan mond lan. Nimewo 7, Kou ki pi long. Ebyen, jan ke ou wè l nan videyo a, mesye sa se yon moun ki gen pi long kou nan mond lan. Kesyon m ap poze, kòman li santi l ye ak longè kou sa li genyen an? E anpil moun vrèman etone pou longè kou sa yo wè misye genyen an. Nimewo 8, Plim zòrèy ki pi long. Anthony Victor se yon direktè endyen e li rekonèt kòm yon pwofesè ki gen pi long cheve nan zòrèy li. E li fè anpil ane li pa janm fè yo pou l ka rive nan longè sa. E plim sa yo ki nan zòrèy li a gen yon longè de 17 santimèt. E jounen jodi a, erezman pou li, li se yon moun ki gen pi long cheve nan zòrèy li nan planèt la. Nimewo 9, Plim zye ki pi long. Rekò sa se yon rekò ki enpresyone anpil moun. Fi sa a viv an Chin, e li se yon moun ki gen pi long plim nan zye l nan mond lan. E plim cheve yo vrèman long, e yo desann jis anba manton l. Plim zye li gen yon longè 5 pous, e malgre li te wè yo pa t janm sispann grandi, li pa t janm deside koupe yo menm yon jou, yon fason pou l ka gen yon rekò ki pi enkwayab nan mond lan. Se la nou mete fen, pa bliye bay video a yon like e abòne a chanèl la pou ka fè pati kominote nou an. Map diw mèsi pou pasyans ou paske ou gad video sa jiska la fen. A la prochèn.